Mort avec Christ d'une mort volontaire, je vis au ciel déjà sur cette terre. En attendant son glorieux retour, je suis gardé de lui jour après jour. Jour après jour, gardé par ton amour. Jour après jour, à l'abri de ton aile. C'est le repos et la vie éternelle. Je t'appartiens, ô Sauveur, pour toujours. Jour après jour, gardé par ton amour. Jour après jour, à l'abri de ton aile. C'est le repos et la vie éternelle. Je t'appartiens, ô Sauveur, pour toujours. Jour après jour, gardé par son amour. Jour après jour, à l'abri de ton aile. C'est le repos et la vie éternelle. Je t'appartiens, ô Sauveur, pour toujours. M salye nou nan non Jezi, nan lè sa. Élisée Flemera, m salye w dans le nom de Jésus. E m salye chak moun ki pral tande oubyen ki pral patisipe nan odyo sa. Osinon nan videyo sa, eskize m nan live la, se avèk plezi pou nou kapab jwenn, pou nou kapab pale un peu de Jésus de Nazareth, e nonm ki te vèse san l lan, nonm ki te mouri e sou le bwa di kalvè pou nou te kapab gen lavi, e lavi k pap janm fini an. Sè Jidèt, nou salye w e nan non Jezi, e n salye chak moun ki anba live la, e n salye w. Nan moman sa nou vle pale de Jezi. E kiyès Jezi Kris ye? E sitou anpil moun pa konprann, e si n ta pran egzanp les Témoins de Jéhovah ki di Jezi Kris se yon timoun, e kòmsi yon timoun ki rete ak moun oubyen nan sans yo bay la. E men n ta vle pale w de reyalite de Jezi Kris de Nazarèt. E Jezi Kris, n ap wè nan Labib, selon Jan 3, vèsè 16, e kote l manifeste yon lanmou e san parèy. E yon lanmou san parèy pou l kapab ba nou e lavi, pou kapab ba nou egzanp e kòman li manifeste lanmou l anvè nou menm lòm. E, se pa avèk tè nou fèt non, avèk pousyè. Lè n di avèk pousyè, ki vle di, nou wè lè yon van pase, li voye pousyè a, pousyè a ka tonbe nan zye w, li ba w pwoblèm. Ki vle di lòm se pwoblèm, paske lòm e fèt avèk pousyè. Ebyen, ki sa k pase? E men sa k pase, e l di, Jezi Kris sitèlman renmen lemonn, Bondye sitèlman renmen lemonn epi l bay sèl pitit li a pou yo. Ou ta gen yon sèl pitit gason, epi yon moun ta di w, monchè, ban m pitit sa a, sakrifye l ban mwen. Ou t ap di, non, monchè, m p ap ka sakrifye pitit sa a ba w. Menm si m ta di w m renmen w, men m p ap ka sakrifye l ba w vre. Ebyen, Bondye, li sakrifye sèl pitit li a, e li voye pou sove limanite. Li sakrifye sèl pitit li a, e pou kapab retire nou anba men fòs fènwa, fòs tenèb. Nan Ezayi 61, vèsè premye a kontinye, e l ap di, Lespri Bondye a sou mwen, li chwazi m pou m anonse bòn nouvèl la, e li voye m pou m vin fè pòv yo konnen lè a rive pou yo kapab sòti nan sa yo ye, e pou fè avèg yo wè, pou lage prizonye yo. E Jezi Kris vini, li fè tout sa yo vre. Li vle di Jezi Kris pa pale pou pale, men l vini, li akonpli sa Papa l voye l e vin akonpli a, ki se e vin sove lòm. Paske pa bliye, e nan Jenèz chapitre 2, chapitre 3, e kote Adan te genyen papye latè nan men l, papye legal latè te nan men Adan. E Adan te gen pouvwa pou l te domine sou tout bagay, sou tout sa k egziste. Paske misye te gen papye legal la nan men l. Poukisa l te gen papye legal la nan men l? Ebyen, paske li t ap viv nan obeyi la parole de Dieu. Li t ap mache e selon prensip la parole de Dieu, li t ap viv nan moman, se sa k rele dispansasyon de l'innocence lan, enben li t ap viv nan dispansasyon inosan an, enben papye latè te nan men l. Paske kote yo te ye nan jaden an, se prezans Bondye ki te kouvri yo nan jaden an. A la antre la dezobeyisans, Satan rape papye a nan men mesyedam yo, paske yo te gen yon lòd Bondye te pa touche pyebwa ki bay konesans du bien et du mal. Le jou nou manje l, n ap mouri. Ebyen, Satan vin twonpe yo pou n ka montre w e kòman dyab la li menm, tout estrateji l kapab fè pou l lage yon pitit Bondye nan kouri. Ebyen, li vin di Èv konsa, èske Bondye te di nou pa manje fwi a? Èv di, wi, Bondye di nou pa manje pyebwa sa a, men nou ka manje tout lòt pyebwa yo. Li di, se manti. Se manti, e se pa vre. Èv menm wè bagay la bon, li ta manje fwi a, li manje. La, Satan rape, Satan rape papye legal latè nan men Adan avèk Èv. Epi l siyen kondanasyon pou limanite. M pase tout la avè w, se pou m ka montre w epi grandè e lanmou Bondye antra a Jezi Kris pou kapab sove nou. Se sa k fè li enpòtan e pou kapab asepte Jezi antre nan lavi w, li enpòtan pou kapab kite Jezi Kris gide lavi w, dirije lavi w. Li enpòtan poukisa? Paske Jezi Kris fè yon sakrifis, yon sakrifis vivan pou kapab sove mwen e pou kapab sove ou menm. Ebyen, kisa k pase? Apre Satan fin pran papye legal la nan men mesyedam yo nan jaden an, imedyatman, e mesyedam yo pa gen dwa rete nan jaden an ankò. Yo gen dwa deyò jaden an. Ebyen, Dye mete yo deyò. Ebyen, kisa k vin pase? E komite syèl la reyini. Paske Satan, lòm p ap ka goumen avè l san ke Jezi oubyen le Dye Toupwisan pa vlope lòm avèk le Sentespri, pa bay lòm yon zam pou batay. E sa k fè apotre Pòl ap di nan Korentyen, li di, Les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser des forteresses. Bondye konnen lòm pa ka goumen avèk Satan avèk yon zam ki chanèl. Paske Satan se yon espri li ye. Li ka la ou pa wè l, si se pa Bondye ki pou louvri zye w pou w wè l, ou p ap wè l. Ebyen, kisa k vin pase? Reyinyon an fèt avèk komite syèl la. Jezi Kris, Bondye te gentan mete depi avan la fondasyon di mond pou te kapab jwe wòl sa pou vin sove limanite, enben l voye Jezi. Pandan l voye Jezi Kris, kisa k pase? Nan Kolosyen chapitre 2 vèsè 14, 15, li di Jezi chire papye kondanasyon nou yo. Tande, pandan l krisifye, li mouri. Enben, kisa k vin pase? Ou tande, Jezi Kris te di konsa, yo gen pou yo kraze tanp sa a, apre 3 jou, yo gen pou yo rekonstwi l. Enben, pandan Jezi Kris mouri, l desann o sejou dè mò, l al rape papye papye Satan te pran nan men mesyedam yo nan jaden an, l al pran papye a nan men vakabon sa a ki se Satan Ledyab. Pandan l al pran papye a nan men l, enben, li di, Papye kote nou te kondane yo, papye sa a, Jezi Kris pran l. Tande? Jésus a effacé l'acte dont les ordonnances qui nous condamnaient et qui subsistaient contre nous, il l'a détruit en clouant à la croix. Il a dépouillé les dominations et il les a livrées publiquement en spectacle en triomphant d'elles à la croix. Ki vle di Jezi pran papye a, li chire papye kondanasyon an, epi li vini nan Women chapitre 8 vèsè premye, li di kounye a, Mentnan donk pa gen kondanasyon pou moun ki fè yon sèl avèk Bondye. E m ta renmen w reflechi sou pawòl sa a. Pa gen kondanasyon pou moun ki fè yon sèl ak Bondye. Si w fè yon sèl ak Bondye, pa gen kondanasyon pou ou. Li klè. Men si w pa fè yon sèl ak Bondye, la a, ou deja konnen gen kondanasyon paske w pa fè yon sèl ak Bondye. E se yon bagay k ap terib anpil pou tout mizè Kris la pase sou le bwa di kalvè pou l voye pitit li vin mouri pou nou, pou ba nou lavi. Epi apre, o dènye jou, pou w pa antre nan syèl la paske w pa t asepte Jezi, ou pa t asepte san sa a ki te koule a, ou pa t asepte l koule nan lento pòt lakay ou, ou pa t asepte l koule nan chanbrann kè w. Sa fè tris, mes chers amis. Moman sa a se yon moman kote pou chak frè, chak sè, kèlkeswa sa w ye, ou te bòkò, ou te lougawou, ou te masonlòj, se lè vin fè yon eksperyans a Jezi, ak Bondye lavi a. Vin goute pou w wè jan l bon. Tande, vin goute Jezi, wa wè jan Jezi bon. Ebyen Jezi, li gen 2000 an e fraksyon. E depi Jezi Kris, li antre sou latè, li fè tèt li tounen lòm. Tande, li se fè chè pou kapab e soufri nan kò l pou l kapab sove m, pou l kapab sove w. Li soufri nan kò l. Tande, li soufri nan kò l pou l kapab sove m, pou sove w. E Jezi sa m ap pale w de li a, nan Jan premye, vèsè premye a kontinye, li di, anvan tout bagay, pawòl la te la, e pawòl sa m ap pale w aswè a, li se Jezi. Li te la anvan tout bagay. Jezi se Bondye. Tande, Jezi, li se Bondye paske li te la anvan tout bagay. Nan Jan premye, vèsè premye a kontinye, li di, au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Ki vle di, Jezi te la depi o kòmansman avèk Bondye, e se avèk pawòl la Bondye fè tout bagay, epi pawòl la se Bondye li ye. Il est écrit, Jezi Kris se Bondye. Kounye a, nan Jan 14 vèsè 6, ki sa l di? Li di, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Pèsonn pa ka al jwenn Bondye san l pa pase pa mwen. Kounye a, sove, sove san w pa pase pa Jezi. Jezi se pon pou janbe pou rive lakay Papa a. Tande, Jezi se pon an. E ou mèt fè tout sa w fè pou w mennen yon vi sanntifye, il fo ke w pase sou pon sa, ki se Jezi de Nazarèt. Pa kite dyab la twonpe w. Pa kite Satan twonpe w. Fò w fè makak, fò w fè sesi, fò w fè sela. Non, se zye w li vwale. Li fè w santi kote w ye a w bon, men an reyalite w pa bon vre frè m si w pa gen Jezi. Li fè santi ke si w ap viv san Jezi, e ou pa gen pwoblèm. Non, ou gen pwoblèm. Depi w san Jezi, ou gen pwoblèm. Ou gen anpil pwoblèm. Tande? Ou gen anpil, anpil, anpil pwoblèm. Paske ou san Jezi. Jezi Kris di, kisa sa vo pou yon nonm posede lemonn antye epi pou l pèdi lavi l? Kisa sa vo? Ou wè w gen pwoblèm. Gen anpil moun se lajan yo genyen men yo pa gen Jezi. Si w gen lajan ou pa gen Jezi, ou pa gen anyen, ou pa anyen. Lajan san Jezi pa anyen. Tande? Si w gen lajan ou pa gen Jezi, sa pa vo anyen. Men si w gen Jezi ou pa gen lajan, ou pi milyonè pase Donald Trump. Paske li menm se lajan l genyen, se pa Jezi. Se lajan prezidan Jovenel genyen, se pa Jezi l genyen. Dominiken an genyen, se pa Jezi l genyen. Se lajan wa yo genyen, men se pa Jezi yo genyen. Se Jezi, Jezi, Jezi. Se Jezi ki pou mennen w, se Jezi ki pou kenbe men w. E Jezi Kris vin bay lavi l sou lakwa. Se pou l fè kisa? Li pou l montre lanmou l, lanmou, lanmou, lanmou l. Lanmou l. Lanmou l enkonparab, lanmou l san parèy. Lanmou l enkonparab, li san parèy. Wi. Nan Kolosyen, nan Lik chapitre 19 vèsè 10, e nan Kolosyen chapitre premye vèsè 13, li di, e Pitit Bondye a vin sou latè, li vin chache, oubyen li vini pou l sove moun ki pèdi. Jezi Kris pa vin pou moun ki gaya, li vin pou moun ki malad. limanite malad. Tande? Li pa vin pou moun ki gaya, li vin pou moun ki malad, epi gade limanite malad. Men limanite pa resevwa l. Se de, twa k resevwa l. Yon ti kal ki resevwa l. E sitèlman lòm malad, lòm ap pouri, lòm ap kale vè sou pye la. Paske yo san Jezi. Frè m, se pa moman pou w ap jwe ak nanm ou. Se moman pou w panse. Tande, se moman pou w panse. Paske Bondye fè w kado yon ti kal lespri. Bondye pa ka kreye, li kreye lòm avèk men l. Tande, li pran men l, li foure nan labou, l kreye lòm. Lòm vin soti e yon èt presye pou Lesenyè. Li koute, lòm koute Bondye chè. Men nan syèl la, lè l t ap fè zanj yo, li annik soufle. Epi syèl la ranpli avèk zanj. Se menm jan lè l ap fè latè, li di, se pou lanmè a fèt, lanmè fèt. Se pou pyebwa a fèt, pyebwa a fèt. Se pou tè a pouse tout kalite plant, li pouse l. Se pou bèf fèt, se pou tè a fè tout kalite zannimo. Epi tout bèt fèt. Men lè li rive nan lòm, li di nou pap e di se pou lòm fèt non, men an nou mete men nou ansanm pou nou fè lòm. Yo mete men yo ansanm, komite syèl la met men l atè, yo pran labou, yo sal men yo pou yo fè lòm. Kounye a ki ka w pandan moman sa, se kisa w al adore, yon zanj, ou gade Bondye ba w plis valè ke zanj lan, se zanj ou pral adore. Demon ou pral adore, satan, lisifè ou pral adore, ou pral met ajenou devan l. Li pa anyen. Bon, si w kwè lisifè yon bagay, m ba w garanti. Tande, m ba w garanti, sa vle di m konnen gen tout tip de moun ki pral gade videyo a, m ba w garanti, pandan w anfas badji a, oubyen pandan w anndan badji a, pandan w anfas masonlòj la, di le sang de Jésus pou w wè sa k ap pase. Ou mèt fè eksperyans sa. Ou konn rele baka, rele baka, lè w fin rele baka, lè baka kanpe devan w, m pa konn jan ki fòm l ap pran, epi lage yon kout le sang de Jésus, w ap wè kisa k ap pase. Ki vle di Jezi, li ba nou tout valè, men lòm pa vle konprann yo gen valè aux yeux de Dieu. E se sa k fè dyab la li menm, li move konsa wi. Bondye fè nou sanble avè l, men l pa fè dyab sanble avè l. Pa gen okenn zanj nan syèl la ki sanble ak Bondye. Se sèl lòm ki sanble ak Bondye. Li di n ap fè lòm e n ap fè lòm avèk resanblans nou. Tande, nou fèt avèk limaj Bondye. Ebyen, fòk ou fè kisa? Asepte Jezi. Asepte Jezi, asepte Sovè a, asepte le Roi de gloire, le Seigneur des seigneurs, le Chef des chefs, l'agneau immolé a, nonm ki te krisifye a Gòlgota, nonm ki te bay lavi l sou le bwa di Kalvè, nonm ki te mouri pou ba nou lavi a. Asepte l antre nan lavi w. M pa vin di w asepte Jezi pou w al woule bèl machin, gen bèl kay, gen lajan nan mond lan non. Asepte Jezi pou w sove nanm ou, pou w retire nanm ou anba kondanasyon nan men Satan. Asepte Jezi pou w kapab sove, pou w kapab gen lavi etènèl. Mennen yon vi ki sanntifye, yon vi ki pirifye, pou w kapab wè laglwa de Dye. Se pou sa m di w asepte Jezi. M pa vin di w asepte Jezi, w a gen lajan, w a gen sesi, w a gen sela. Lemond antye ak tout sa k ladan l se pou Bondye. Zwazo yo, bèt forè yo, tout sa k egziste nèt se pou Bondye. M pa vin di w w a gen lajan, non. Men m vle pou w epanye nanm ou, fè nanm ou yon eskape de lanfè. Paske sa dyab ap sezi, dyab ap sela, e sa w renmen an se li menm ki pral mennen w nan kriye etènèl. Men si w gen Jezi nan lavi w, Jezi Kris ap mennen w nan lavi etènèl. Frè m, sè m, moman sa se lè pou fè yon sèl ak Bondye, yon sèl ak Jezi, yon sèl ak Wa dè wa, yon sèl ak Senyè dè senyè, yon sèl avèk Chèf dè chèf la. Tande, Jezi vin nan mond lan pou li padone. Li vin nan mond lan pou li padone peche nou yo. Li fè l. Vin jwenn Jezi wa wè. e li pral prepare plas pou ou nan Jan 14 vèsè 2. Nou pa t merite l paske nou tout nou peche. 23, nou tout nou peche vire do bay Bondye ki gen tout pouvwa. Salè peche a se lanmò li ye, nou tout ta sipoze mouri. Ebyen Jezi Kris vin padone nou, li pa kite n mouri. Mentenan, men pi devan, si w pa asepte Jezi, li pap ka fè anyen pou ou. Gras la gen pou fini. Pa kite pòt gras la fèmen sou ou. Jezi Kris bay lavi l kòm ranson pou achte nou. Li bay lavi l kòm ranson e pou achte nou. Nan Matye 20, vèsè 28, li di, e le Seigneur, c'est ainsi que le Fils de l'homme est venu, non pour être servi, mais pour servir et donner sa vie comme la rançon de plusieurs. Li pa vin pou moun sèvi l, li vini pou l vin sèvi moun. E se sa k fè Jezi Kris di, men m nan pòt la m ap frape. Depi w ouvri kè w ba li, l ap antre. Jezi Kris vle sove w, frè m. Sè m. M pa bezwen konnen ki ran sosyal ou, e pa sa m vin di w. M vin anonse w yon nonm ki ka sove w, ki ka retire w anba dan dyab, ki ka fè w sispann kriye pou tout tan, ki kapab retire w nan lanfè etènèl, ki kapab ba w drapo viktwa a nan men w, drapo levanjil la pou w ap souke. E Otè a di, mò avèk Kris se yon mò volontè, pandan m ap viv nan syèl la, pandan m sou latè, pandan m ap tann gloriye retou, twonpèt la sone, frè m, m ap di w sa, legliz la gen pou l kite tè a. Twonpèt la gen pou sone, Jezi Kris gen pou vin voye chache pèp li a. Se son twonpèt la legliz la ap tann, pandan son twonpèt la poko rive a, fè w entèlijan, kouri foure kò w, frè m. Pandan son twonpèt la poko sone a, fè w entèlijan, ou menm ki poko asepte Jezi, foure kò w nan mitan pèp Bondye a. Rejte tout bagay. Abandone tout, vin jwenn Jezi. Fè w entèlijan. Ou menm ki deja la deja, men sa pou w fè, rete viv dans la sincérité, dans la fidélité, dans la sanctification. Epi konsa w a wè la gloire de Dieu. Rete viv nan yo pou w kapab mennen vi sa a. Yon vi ki konfòm. Yon vi ki dakò ak volonte Bondye. Yon vi, e otè a di yon vi pou Jezi bay lapè, kou yon rivyè ki pa rete, difikilte yo konn vini, men Jezi la, sa sifi. Jezi la, sa sifi. Fè efò frè m, pa dekouraje. Fè efò e pa dekouraje. Solis, m salye w nan non Jezi. Fè efò, pa dekouraje. Kenbe pye Jezi. Paske gen yon jou, na konnen poukisa nou t ap soufri sou latè. Men asepte l, Jezi Kris antre nan lavi w, konsa wa gen lavi ki p ap janm fini an. Rete avèk lapè Bondye. Pa bliye, Jezi se Senyè, Jezi se chèf dè chèf. Pa gon lòt fason w ka sove, se sèlman Jezi ki ka sove w. Pa okipe moun k ap di yo ka sove w, yo ka sesi. Non, Jezi sèl, Jezi sèl ki ka sove w. Jezi sèl, pa gen yon lòt ankò. Pa gen yon lòt ankò, pa gen fason ankò, pa gen jan ankò. Jezi sèl. Que Dieu vous bénisse.